Bon, nòmalman se pou moun ki bezwen abòne avèk paj yo. W ap just fè sa konsa. Gen pou w ale nan sa, epi al sou YouTube la la. Ay, sa se yon ti bagay ki pi rapid. Paske gen anpil moun k ap konpoze klere yo, moun k ap konpoze bagay yo, moun yo pa konn anyen nan bagay la. Just konsyan. Bon, men sa pou w fè. W annik ale la nan barre de recherche la. Epi w tape Zizi One. Bon, Zizi One nan te deja la. Epi Z I Z I O N E. Epi w ap chèche chanèl la la kounya. Ok, w ap wè gen Media Levanjil, w ap wè gen Zizi One Beat. Alò, se non sa yo pou swiv, wi? Wi. Aprè la make Zizi One la, epi w just ale sou sa la. Koblip. Alò, apre sa w ap bay lòt medya yo love la. Ou wè la, men sa, ey, ou wè, bon sèvitè a pa t janm abòne non, mesye. He he! Anmwey, Zizi One bèl dwèt. Bon, ok, epi w ale la, nan subscribe la, sèvitè, wè. Ou klike sou sa la. Epi kounya ou just ale la, nan ti klòch sa. Nan ti klòch la. Epi ou klike sou li. Epi ou ale sou all la. Gen moun se abòne m panse l ap ekri, moun ki telefòn yo an fransè a, epi l ap make tout, oubyen notifikasyon ki sa sa, epi ou just ale sou li. Epi lè w gentan anlè la, sèvitè. Ou wè nenpòt sa Zizi One lage la? M ap jwenn li. Ou pa ka, ah. Bon, si w pa jwenn li, ou sipoze voye manda bay entènèt la, bay YouTube. Wi, ou sipoze voye gwo manda, wè la, tout sa w bezwen la, sèvitè, w ap jwenn tout nèt. Men Mèt Janti, ou sipoze al bay Mèt Janti love la tou, ou konprann? Afè pa m toutan, ou konprann? Epi koblip, wè, sa se pou Mèt Janti li ye, epi koblip. Bon, sèvitè, nou pa benyen fanm ankò, non?